Mon âme bénit l'Éternel et tout ce qui est en moi bénit son saint nom. Ankò yon fwa, nou beni non le Seyè pou gras ke li fè nou e ke jodi a e ke nou kab la avè nou. Mesaj la ap sòti nan, se nan Jan 1, Jan 1, vèsè 44, n ap kòmanse nan. Wi, l ap kòmanse, se Jan 1, vèsè 44, n ap kòmanse nan vèsè 44. Li trè kout. Philippe était de Bethsaida, de la ville d'Andrée et de Pierre. Philippe rencontra Nathanaël et lui dit : Nous avons trouvé celui de qui Moïse a écrit dans la loi et dont les prophètes ont parlé, Jésus de Nazareth, fils de Joseph. Nathanaël lui dit : Peut-il venir quelque chose de bon de Nazareth ? Philippe lui répondit : Viens et vois. Parole du Seigneur. Amen. Si ke nou t ap li tout chapit Jan 1 an, nou t ap wè, apre ke Jan Batis te fin batize dlo Jezi, e kankou Jezi te kòmanse ap rasanble disip li yo. Li jwenn Filip, epi li di Filip, Suiv mwen. Epi Filip li menm, li jwenn yon nèg yo rele Natanayèl. Epi li di Natanayèl konsa ke, Nous avons trouvé celui de qui Moïse a écrit dans la loi et dont les prophètes ont parlé, Jésus de Nazareth, fils de Joseph. Epi, lè Natanayèl te tande sa, epi li pa t fin kwè sa Filip te di l la. Epi li te di Filip konsa ke, Peut-il venir quelque chose de bon de Nazareth? Can there anything good come out of Nazareth? Men sa Natanayèl pa t konnen, se ke Jezi leve Nazarèt, men Jezi pa t fèt Nazarèt. Jezi te fèt a Betleyèm. Wi. Jezi pa t fèt Nazarèt, li leve Nazarèt. Men l fèt a Betleyèm e ke m p ap retounen sou istwa e ke nou konnen kijan ke lè Jezi fèt, konprann, l al ann Ejip, li retounen epi l tonbe Nazarèt. So, jodi a, m ta renmen ke w ta di moun ki bò kote w la. M pa moun Nazarèt, se moun Betleyèm mwen ye. M pa moun Nazarèt, se moun Betleyèm mwen ye. Oke? Bondye se depoze, Bondye depoze m Nazarèt. Men se moun Betleyèm mwen ye. Se depoze Bondye depoze m Ayiti. Men m se moun wayòm nan. Se depoze Bondye depoze m Ozetazini, ann Amerik. Men se moun wayòm nan. Se depoze Bondye depoze m nan kò sa a, nan koulè sa a. Men se moun wayòm nan m ye. So, pa kite nasyonalite m twonpe w. Pa kite lang m pale a twonpe w. Pa kite aksan m twonpe w. Don't let my nationality fool you. Don't let my language I speak fool you. Don't let my accent fool you. Don't be fooled, don't be fooled, don't be fooled, don't be fooled. Jodi a si w wè yon moun kòmsi la li t ap eseye jije w de pa aksan, de kote w sòti, di yo don't be fooled, don't be fooled, don't be fooled by my nationality, don't be fooled by my language, don't be fooled by my accent. Because I'm a son of the kingdom. Men, an depi de dout ke Natayèl te genyen an, Natayèl pa t yon move moun, non. Natayèl pa t yon move moun. Se te yon òm de byen ke li te ye. An depi de dout ke l te genyen sou Jezi. Paske nan vèsè 47 la, lè n ap li pita, yo di nou konsa ke Jezi, voyant venir à lui Nathanaël, dit de lui, Voici vraiment un Israélite dans lequel il n'y a point de faute. Sela vle di ke se pa inyorans ke Natanayèl te di sa. Men, se pa move moun ke l te move moun. Se yon moun k ap gade w sou pèsonali, sou nasyonalite w, sou aksan w, sou koulè ou. Sa pa vle di ke yo move moun pou sa. They just talk out of ignorance, just as Nathanael. Nathanael se pa move moun li te ye, men se just par inyorans ke l te di, peut-il venir quelque chose de bon de Nazareth? So si yon moun, si kèlkeswa moun nan k ap jije w sou nasyonalite w, kon moun yo sou, somebody is judging you by your color of your skin, by your nationality, by your accent, Don't pay them any mind, just speak out of ignorance. Just speak out of ignorance. Men sa pa fè de yo move moun. Ok? Epi, bon, epi Natanyèl, lè l pale a Jezi, konprann, epi l ap pale a Jezi, epi li di Jezi, men d'où me connais-tu? Et Jésus lui répondit, Avant que Philippe t'appela, quand tu étais sous le figuier, je t'ai vu. Jésus dit, oh, ah, monchè, sa se bagay serye. Amen. So Nathanaël s'est laissé convaincre. Paske yon nèg ki di m sa k t ap pase menm depi anvan ke m wè l, se nèg fò nèg sa se yon pwofèt. Peut-il venir quelque chose de bon de Nazareth? Is there anything good coming out of Nazareth? Is there anything good? Is there anything good come out of you? Can anything good come out of you? Can anything good come out of you? Kisa ki te pote Natanyèl pale konsa? Natanyèl, Nazarèt se te yon vilaj, yon ti kontre, yon ti kominote de la vil de Galile. Galile pou tèt pa l pa t gen yon si bòn repitasyon. So si Galile pa gen yon bòn repitasyon, alevwa pou Nazarèt ki se yon ti kontre. Nazarèt te gen sèlman 200 moun ladan l. E pa t gen anpil moun ki te konn li. So yo toujou di de Nazarèt, Nazarèt pa t bon, yo toujou di de moun de Nazarèt yo paske yon ti jan malelve. Ou konprann? Wi, ou konprann? Yo di yon ti jan manke kilti, yon ti jan pa rafine. Epi tou, se te sa, se te sa, sa nou di a, se konsa ke rès Izrayèl te wè moun ki te soti Nazarèt, menm jan avèk lè Farizyen te wè lè Samariten. Se konsa. So se te yon vil ke yo te diskrimine kont li akoz de fason ke moun ki ladan yo t ape konpòte yo. E nou kab sonje sa trè byen, Jezi menm retounen de fwa Nazarèt. Yo kouri dèyè Jezi. Jezi pase nan mitan yo, monte mòn nan, yo te menm chèche a jete l nan ravin. Donk se sou tout bagay sa yo ki te fè ke Natanayèl te di konsa ke, men, peut-il venir quelque chose de bon de Nazareth? Nazareth tou te genyen, pa t genyen, Nazareth pa t gen gwo palè, gwo bagay sa yo. Ebyen, Nazareth te genyen yon sèl ti sinagòg. So, lè w pran 200 moun, yon ti kal ladan yo ki konn li, epi yon sèl ti sinagòg la, so sa te rann Nazareth yon teren fètil pou fos doktrin, pou fo doktè. So, il me semble que moun Nazareth tou pa konn lalwa si byen. So, yon kote ki pa menm konn lalwa byen, kijan fè Mesi a ta sot ladan l? So, se an vèti de bagay sa yo ke Natanayèl te di, Kisa de bon ki kab soti? Paske Mesi a pa kab sot la. Men sa Natanayèl te ye nan 1 Korentyen 1 Korentyen 1 vèsè 7, li di konsa, Men Dieu a choisi les choses folles du monde pour confondre les sages. Dieu a choisi les choses faibles du monde pour confondre les. Dans Psaume 113, il dit, de la poussière, il retire le pauvre du fumier, il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands et les grands de ce peuple. Se menm jan sa tou wi. Lè ke ou kab Ozetazini epi yo wè w epi y ap gade epi yo di w, Where you come from? Epi w di, I'm from Haiti. And they say, peut-il venir quelque chose de bon de Haïti? Is there anything good? Can anything good come out of that country, Haiti? What is your last name? My last name is Pierre Louis, sa e non pa mwen, Jean Jacques, Jean Paul. Peut-il venir quelque chose de bon de cette famille? When they ask you for your last name and you know, you say that you have a Haitian name, a French name, they will ask you, can anything good come out of this family? Jean-Pierre, Jean-Jacques, Jean-Paul. Lè yo wè w, yo mande w, kote w rete? Where do you live? And you tell them, I live in East Flatbush. Yo gade w. Can anything good? Peut-il venir quelque chose de bon de East Flatbush? Can anything good come out of East Flatbush? Can anything good come out of that zip code? Gen anpil moun k ap mande w, men ki lekòl ou gradye? Yo al nan job interview, epi yo gade lekòl la, epi yon lekòl de non. Epi yo di w, kisa k ap sot nan kolèj sa a? Nan non sa a. Can anything good come out of that college? E anpil fwa nou sitèlman tande bagay sa yo. Nou sitèlman tande yo ke nou vin, nou menm tou, nou vin pa kwè yo. You've been hearing that for so long that when you end up believing in it. You end up believing what you've been told about you. So sa vin devlope lakay ou yon sèten konplèks denferyorite. Sa ke nou va wè pi ta ke yo rele le complexe de Gédéon. Men jodi a m ap fè w konnen se pa kote w sòti a k ap detèmine kiyès ke ou ye. Se pa nan fanmi ke w sòti k ap detèmine fiti w. Se pa non de famiy ou k ap detèmine kisa w ap vin nan lavi a. Men se plan Bondye gen pou ou. Se plan Bondye gen pou ou, paske nan Jeremi li di w konsa ke je connais les projets que j'ai formés sur vous, des projets de paix et non de malheur, afin que vous ayez de l'avenir et de l'espérance. So se pa sa yo di w ye a k ap detèmine kiyès ke w ye. It's not what people tell you that identifies you. It's not your family's name that identifies you. It's not the country you come from. This has nothing to do with your future. Because your future and your destiny is in God's hand. Si n ale nan Jij 6, Letènèl ap pale a Gédéon, le peuple de Gédéon t ap soufri anba opresyon Madyan yo. Epi Letènèl di yo konsa ke, epi yo t ap soufri, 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 epi gon lè Letènèl desann epi li di, bon, m pral delivre pèp mwen. Epi li chwazi, epi li chwazi Jedeyon. Li di, Jedeyon, ou pral delivre pèp mwen. Kisa Jedeyon te di? Ah, mon Seigneur, avec quoi délivrerai-je Israël? Voici ma famille est la plus pauvre en Manassé, et je suis le plus petit dans la maison de mon père. C'est d'où ça vient, se la ke konplèks Jedeyon sòti. So, Jedeyon di, men Letènèl, m se moun ki pi piti nan fanmi an. Anplis sa tou, m soti an Manase, ki yon ti kote, yon ti tribi. Epi kounye a se mwen pou chwazi pou al delivre pèp la. Men Letènèl, mwen wi. So, lefèt ke Manase, Jedeyon te soti nan yon ti tribi, lefèt ke non Jedeyon, èdi ke fanmi Jedeyon te soti, pa t yon grann fanmi, Jedeyon, lefèt ke l te pi piti nan fanmi an, Jedeyon panse ke li p ap kab delivre pèp la. Donk la ankò, m ap reyitere, se pa fanmi ke w sòti ki pral detèmine plan Bondye pou ou. Se pa ou kab sòti nan yon ti peyi epi Bondye gen gwo plan pou ou. So, sa yo pa gen anyen pou yo wè avèk kiyès w ap ye. This has nothing to do with your destiny. Has nothing to do with God destines you to be. Bon ti blag yo toujou bay sou Duvalier. Se te lè Duvalier te an konfli avèk Kennedy. Epi, konn Duvalier, Kennedy, gran prezidan, gran peyi. Gade, Duvalier di yon mesaj bay Kennedy. Li di Kennedy, al di Kennedy konsa ke Duvalier, li menm, li se yon gwo, li se yon ti prezidan nan yon gwo peyi. Mwen menm, mwen se yon gwo prezidan nan yon ti peyi. Epi, se pa sa ou panse ki pral detèmine sa. Paske Bondye konn rezève yon bagay pou ou, men sa Bondye gen pou menm ou menm ou konn pa konnen l. Si n sonje nan vèsè 6 la, si n fè yon ti monte pi wo, non, m pi kwè nan vèsè 12 la, e Jij 6, si w monte, si w al nan vèsè 12. Yo di w konsa, l'ange de l'Éternel. Se lè l'ange de l'Éternel t ap fè aparisyon li avèk Jedeyon, lè l t ap entwodui, lè l t ap parèt avèk Jedeyon. Li di Jedeyon, e li di, l'ange de l'Éternel lui apparut et lui dit, L'Éternel est avec toi, vaillant héros. Kisa l di? Vaillant héros. Men Jedeyon ki te panse ke li menm se te yon feneyan li te ye. Jedeyon te panse l te soti nan yon ti fanmi, nan yon ti tribi. Li menm ki pi pòv, li menm ki pi piti nan fanmi an. Se tribi sa k pa anyen. Epi, Jedeyon panse se te yon feneyan l te ye, men nan Letènèl te konnen ke Jedeyon se yon ewo ke l te ye. So jodi a sa fè m konprann ke ou se yon bagay ke ou ka pa konnen ke ou ye. Jodi a m ap fè w konnen ou se yon bagay ke menm lè lasosyete ta wè l lakay ou wi, li p ap di w li dekwa pou l kontinye imilye w, dekwa pou l kontinye oprime w. So jodi a ou se yon bagay se sèl e sèl Bondye sèl konnen. So se sa k fè jodi a, menm jan Letènèl parèt devan Jedeyon, li di Jedeyon, vayan ewo, jodi a Letènèl ap entwodui tèt li a ou menm, epi l ap di w, vayan enjenyè, vayan doktè, vayan pwofesè, mighty teacher, mighty doctor, mighty lawyer. Jodi a Letènèl ap salye w, vayan doktè, vayan enjenyè, vayan pwofesè, vayan pastè, vayan evanjelis. Mwen menm, nan katye lakay mwen, Ayiti, te gen yon fanmi. Si nan gran katye a konsa, li te ret nan koridò a. Li te ret nan koridò a. Misye te byen entelijan. Misye te pi pòv nan fanmi an reyèlman. Pi pòv nan katye a. Misye te lekòl. Tout moun ret sou gran wout la. Te ret nan koridò a, nan fon koridò a li te. Te kontinye entelijan. Epi misye al nan bakaloreya, li pase. Men, fanmi misye, e levanjil yo te. Pou m pa rive twò lwen. Te konn ap trisi, te konn ap fè panye. Ou konprann? Epi pou m pa rann papa misye menm, papa misye te konn ap fè panye, epi manman misye li menm te konn ap al vann nan mache. Monchè, misye pase bakaloreya. Li konpoze nan plizyè inivèsite. Ou konn a sèt epòk, medsin, syans, se gwo moun yo ba l la. Pa anpil moun reyèlman, byen ke agwonomi se te yon moun ki pran de limyè, pa gen anpil moun ki t al nan agwonomi reyèlman. Paske Ayiti se yon peyi a vokasyon agrikòl, men pa gen lajan ki depanse nan agrikilti. So, si moun ou te konn wè, gran nèg ou te konn wè, ki te konn al nan agrikilti, se nèg ki te gentan, se nèg ki gwo pwopriyetè fonsye, ki gen yon pakèt pakèt tè deja, so papa yo voye yo al aprann agwonomi, dekwa pou yo kapab kontinye. Ou konprann? Men reyèlman, si yon moun te gen lajan, ou t ap plis al nan medsin e syans. So, yo te konn, so, akoz de sa, ti malere te gen yon chans pou yo te pase. Epi misye al nan agwonomi, misye pase. Men anpil fwa, ou konn sot nan, ou konn sot nan inivèsite, ou pa jwenn anyen. Pa gen djòb. Misye se te pami loreya pwomosyon li. Epi se lè sa a, Jean Claude fèt monte, epi y ap fè akademi militè. Epi, ou konn nan akademi militè, gon seksyon pou pwofesyonèl. So yo pran pi kwè 2 doktè, 2 enjenyè, epi yo pran misye kòm lyetnan. Lè n ap konsidere avni nou, ou ka poze tèt ou kesyon, Kote dlo sòti li tonbe nan kokoye. Ya vre? Mezanmi, kokoye a leve bò lanmè, dlo sale, li ba yon dlo dous. Kot dlo dous la sot la? Men sa ke, kijan n ap esplike li, se lefèt ke Bondye bay tout moun entelijans. Bondye bay tout moun entelijans. L'être humain est naturellement intelligent. Se sa yo rele la grâce providentielle de Dieu. La grâce, il y a la grâce salvatrice, il y a la grâce providentielle. La grâce salvatrice, bon, le salut avèk yon seri de byen, yon seri de benediksyon materyèl ki swiv le salut a epi pitit Bondye sèlman, moun ki sove. Men la grâce providentielle pou tout moun. Gade. Epi, si n ale nan Jenèz 12, si n sonje, li nan Jenèz 12, 21. Letènèl rele Adan, li di Adan, konn sa k pase? Ou pral bay tout bèt yo non. Donk, sa te fè m konprann ke Adan, il était extrêmement intelligent. Bondye te dote Adan de yon entelijans ekstraòdinè. Paske pou bay tout bèt sa yo non, ou konnen sa ki fasil konsa? Ban m montre w sa ki pa fasil. Men chak grenn bèt sa yo, ou pa ka ba yo menm non an. Si w rele lyon an, lyon pa kapab retounen bò kote w, ou di ou rele lyon ankò, ou di ou rele chat kounya la. Fò chak bèt gen non yo epi pou konnen ke pou pa duplicate non an. Entelijans. Ya wi. Epi pou panse a yon non pou chak grenn bèt se yon bagay. Sosyalis se pou demontre w ke lòm est extrêmement intelligent. Men lè lòm peche, Bondye kite l ale avèk entelijans. Se sa k fè w wè gen moun ki pa konn Bondye, ni an pèdi lentelijans yo ak lajan. Paske li benefisye de la gras providentielle de Dieu. Epi Bondye tou se yon Bondye ki konsekan. Menm lè lòm peche, se vre, men l ouvè bouch li, fò l manje. So fò l ba l entelijans pou l defann tèt li nan sosyete l pral viv la. So tout moun kab entelijan. Paske li kwè nan Mak 5 vèsè 46, li di, car il fait lever son soleil sur les méchants et sur les bons. Il fait pleuvoir sur les justes et sur les impies. Et sur les injustes. Donk, tout moun kapab entelijan. Everybody can be very, very bright, very, very smart, regardless of the country you come from, the family you come from. Everybody. Nou pral gade yon ti PowerPoint la, se epi pou nou montre w lè di 10 moun ki pli entelijan nan mond lan. Ou jwenn li an Pastè Fraser? Li pa parèt la non. 10 moun sa yo, si nou pral gade, n ap wè se moun yo ki gen pi gwo IQ nan mond lan. Lè n ap gade, nou wè yo de diferant nasyonalite, de diferant gwoup etnik, de diferant koulè, de diferant ras, e gen youn ladan yo ki se, m te kwè, yon Najeryen. A sanble nou nan difikilte nan PowerPoint lan. So, sa ke m t ap montre nou, m t ap montre nou lè di 10 moun ki gen highest IQ nan mond lan. Moun sa yo, yo soti atravè tout kote ki nan mond lan. Ou jwenn Chinwa ladan, ou jwenn nwa ladan, ou jwenn blan ladan, ou jwenn tout ras ladan. Ok. Sa se n a fè yon gade, epi n ap gade 10 moun ki pi entelijan nan mond lan. Konsidere IQ yo, n ap gade se moun yo, a yon ti jan pase l pi vit, yo pa konprann, just pou yo gen yon ide. Jan pase l pi vit. Konprann, paske fò nou pa vle mesaj la twò long. Èske nou pa wè diferan ras? Hein? Diferan koulè. Sa vle di ke tout moun ka men, ka entelijan. Pa panse ap di w ou pa ka entelijan paske w se Ayisyen. Ou di pa gen sa? Kreyòl la manke. Pa gen sa pyès. Se pa lang ou pale a, ou konprann, k ap detèmine siksè w nan peyi sa a. Paske gen des Haïtiens. We have some Haitians who leave Haiti at the age of 14, 15, who came here, who made it big, who are very, very successful in different disciplines. Èske w ka pase PowerPoint 2 a mwen? Ok. Sa m pa konnen se yon Ayisyèn ke n ap wè trè souvan nan MNSDC, m kwè. Se yon kòmantè ke li ye. Politico. Yeah. Ok. Tout moun sa yo se yon seri de moun ki vin isit a laj de 14, 15 an. Ok. Diferan disiplin. Ayè Jean Claude Zamar, sa m te kwè misye te nan menm pwofesyon avè m nan Bouquet Collège. Ok. So sa ka vin montre nou. These people, they came here at the age of when they were about 14, 15, 16. They did not speak a word of English. But now, they are celebrities. Very, very successful in their discipline. E nou wè yo nan diferan disiplin. Gen ladan yo ki moun Bondye, konsa tou nou pa konnen, e men pami lèkèl nou wè gen youn ladan yo ki yon pastè ki trè, ki gen siksè, trè bon pastè Gregory Toussaint, Doktè Gregory Toussaint. A ki laj li te vini? Li te vini a 14, 16 an, 15, 13 an. Se yon eksperyans ke m te fè mwen menm, antanke m se yon special ed teacher e ke m ap travay nan yon klas yo rele ICT, kote ke ou gen yon general ed teacher, yon special ed teacher. So we teach different subject. M te fè eksperyans ke te gen yon klas anglè ke m t ap anseye avèk yon general ed teacher pou special ed student. Se te yon klas gen toulède. Nan klas sa a, pwofesè a, e pa t chwa pa m non, pwofesè a te chwazi yon liv ayisyen pou ke li te anseye. Ok? Yon moun ki vin isit a 14 an, 16 an, epi lè l rive a 40 an, y ap anseye yon liv ke li ekri an anglè nan yon peyi anglofòn. Petèt lè li te vini a 15 an, yon moun t ap gade l avèk broken English ke l pale a, avèk aksan ke l pale a, epi l te k ap di, Peut-il venir quelque chose de bon de cet Haïtien? 20 ans plus tard, li ekri yon liv an anglè ke y ap anseye nan klas anglè Ozetazini. So, avni w pa gen anyen pou l wè avèk nasyonalite. Gen yon fallacy. A fallacy is something that everybody believes as true but which is false. Ou pa gen anpil moun believe ke moun ki entelijan se moun k al lekòl. Se pa vre. Lekòl, si w te entelijan, lekòl kab fè w pi entelijan. Lekòl ap devlope entelijans ou. Epi lekòl avèk metòd ke lekòl genyen e disiplin ke l anseye w, li kab fè w itilize entelijans ou an a meyè esyan. Men lekòl pa fè w entelijan. Li kab devlope w. Qu'est-ce que l'intelligence? Faculté d'apprendre, d'acquérir des connaissances et de les appliquer dans la vie courante. Habilité d'apprendre, d'acquérir des connaissances et de les appliquer dans la vie courante. Nou a pi fò, nou gen anpil nan konesans nou ke nou pran sou ban lekòl. Men pi fò konesans ke nou gen, nou aprann avèk lè n ap obsève lanati. Paske la nature est la plus grande école. Pi fò sa ke nou aprann, nou aprann nan relasyon ke nou genyen avèk youn a lòt. Gon seri de fakilte, donk, quelles sont les facultés de l'intelligence? Lè n ap gad fakilte sa yo, tout moun genyen yo, ke sa k moun k al lekòl, ke moun ki pa al lekòl. Ki fakilte sa yo? Memwa. Yon moun pa bezwen al lekòl pou gen bòn memwa. Ou fèt ak bòn memwa. Atansyon. Atansyon. Ou pa wè yon seri de moun ap esplike w bagay. Men gon seri de moun, youn nan bagay ki fè w aprann byen se lè ke ou ka pòte atansyon, when you can focus. Ou konprann? Yo devlope sa nan lekòl la, men yo pa aprann. So, sètadi ke moun nan ka pa janm al lekòl, men lè w ap esplike l yon bagay, li tèlman pote atansyon ladan l. Epi lè l fè l, li tèlman fè l byen. Pandan ou t al lekòl. Konsantrasyon pou moun aprann, moun ki entelijan, li a menm pou l konsantre. Imajinasyon moun, sa tout sa se fakilte dentelijans. Lè y ap aprann yon bagay, kisa sa ye a? Li kab nan afè lekòl. Li kab sa la. Ou gade l, ou imajine l, ou vizyalize l, ou kreye yon picture nan may ou, epi sa fè w konprann li pi byen, se sa k ap fè w sonje l wi. Konsyans ou konpreyansyon. Rezonman ou panse. Bagay sa yo lekòl pa bay yo, lekòl devlope yo. Sètadi ke ou pa konnen lè w achte yon konpitè, epi fò w ap met app ladan l, fò w ap met sa, fò w ap met sa. Bondye fè nou a yon konpitè ki vin avèk tout app li, tande. Konpitè nou loaded. Lèzòm pa met anyen ladan. Lèzòm kab devlope l pou nou, li kab pèmèt nou ke nou itilize li mye akoz de disiplin e de metodoloji ke yo anseye. Si, men, definisyon sa a se yon definisyon literal, layik. Men, dans le contexte biblique, w ap wè mo dianoia and sunesis, tous les deux, tous désignent l'intelligence comme la faculté de réflexion, de compréhension et de discernement. Sa se entelijans ke bon, sa se entelijans dans le contexte spirituel. Sa se l'homme de Dieu a pou genyen. Se sa k fè ke nou wè yon seri de moun ki gwo doktè, gwo doktora nan men yo, epi fason ke y ap konpòte yo, fason y ap aji pou chwa ke y ap fè nan lavi a, ou mande èske moun sa reyèlman s on doktè? Kijan on moun ou s on doktè w ap fimen? Kijan on moun ou s on doktè w ap pran dwòg? Gen something doesn't add up because you don't have the intelligence, the spiritual intelligence ki ba w bon jijman, ki fè w disène. Sa e Bondye. Donk tout sa nou sot bay yo, se te fè pati de la grâce providentielle. Men sa entelijans sa li sòti de la grâce salvatrice, paske se lè ou vin enfant de Dieu ke ou kab gen disèneman sa. E sa k fè, l'homme de Dieu a, ou konn rive nan yon travay, ou kab pa de menm nivo entelektyèl ak tout moun, men lè l'homme de Dieu a pale, moun tande. Paske l'homme de Dieu a pale avèk disèneman e sajès. Ou konn gon pwoblèm nan travay la, moun pa kab wè l, men le fait que vous êtes enfant de Dieu, le fait que ou Bondye ba w la grâce salvatrice ki vin avèk li d'autres grâces ki vin ba w yon pawòl de konesans, ki vin ba w yon pawòl de sajès sou yon seri de lè, gon pwoblèm ki nan travay la, gon pwoblèm ki nan sosyete a, epi Bondye revele w yon pawòl konesans. Oh! Kot nonm sa soti sa la ye? Kote w aprann li? E bagay enjenyè w ap pale la, ou pa enjenyè. Pawòl de konesans. Salomon, de madanm, de fi vin ak yon timoun. A e pitit pa m. A e pitit pa m. Alò mwen di, oh, mwen ki sa la? Ou di m pran. Salomon avait la sagesse de Dieu. Epi Letènèl di Salomon, men sa w fè. Salomon di li. Ok, bon dakò. M pral koupe timoun nan. M ap ba nou chak yon mòso. Epi sa pitit la pa pou li a, di ban m moso pa m nan at least m al antere l mwen menm. Epi sa k se pitit ke li ye a, li di, non, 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 non. Pito w al avè li, at least la gen lavi. Sa se pawòl de konesans ke Bondye e Bondye sèl ka bay, e sèlman a pitit a moun ki sove. Alelouya. Jérémie 9, verset 24. Mais que celui qui veut se glorifier, se glorifie d'avoir de l'intelligence et de me connaître, que je suis l'Éternel. Men vrè entelijans lan. Menm lè Bondye ap fè kado entelijans, menm avèk IQ de konbyen, de 60, de 70, lefèt ke ou pa gen konesans sa a, monchè, gon pwoblèm mond lan ap konfwonte. Se nou menm ki ap vini ki gon ti IQ average 110, 120, 125, tande, paske yo konnen ke nou gen l'intelligence de Dieu. Dabò, l'intelligence de Dieu se yon oseyan ke li ye. Une goutte, une goutte de sèl entelijans k ap fè de bagay ke tout gwo nèg sa yo sot gade a met ansanm yo pa ka fè. Bon, men, Bondye bay tout moun entelijans. Men, se pa nou tout ki gen menm nivo dentelijans. M kab bay sa. Se sa k fè ke nou gen senk dwèt. Men nan 5 dwèt la, yo tout pa menm longè. Men yo tout itil. Yo tout itil. Ke l se bra goch, ke l se bra dwat, toulède itil. Sètadi ke nou pa kab meprize moun ki mwen entelijan. M ap di nou sa, paske, pou ki rezon? Paske nou kab gen 5 timoun, yo chak aprann de fason diferan. Yo chak pa menm, yo chak pa gen menm longè datansyon. Ok? Lè timoun yo ap fè, si n gen 2, si n gen 3 timoun ki lekòl, pa janm fè sa. Menm lè yo nan menm gwoup, yo nan menm klas, pou bon pou gentan fin fè devwa l fini anvan. Bon menm depi dat Jak gentan fini, epi ou menm la, ou gen 30 minit ou la toujou. Non, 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 non. Tout timoun pa aprann menm jan. Tout timoun pa fonksyone menm jan. Tout timoun pa fonksyone a menm pace, a menm ritm. Pou misye li menm, li ka pran 15 minit pou l fè l, bon li menm, li bezwen 20 minit pou l fè l, ba l 20 minit. Lesansyèl, l ap pran 25 minit, l ap fè l byen e l ap pase menm jan avèk lòt la. Pa yon kesyon de timoun ki pi entelijan pase lòt. Se yon kesyon daptitid. Men tout timoun, tout pral sèvi sosyete a nan kapasite pa yo. Bra dwat, pifò moun, pa bra dwat yo ye. Pifò moun nan monn nan. Moun ou jwenn ki se a men goch se plis nan peyi moun ki anglo-sakson yo. Tankou moun ti moun ki fèt isit, yo te bay pa anglè, anglè aprann yo. Men pifò lòt moun ekri a men dwat wi. Men peyi ki te kolonize pa anglè yo, yo aprann yo paske. Donk, men goch, men dwat yon ti jan sa m ta fè ti frekansite li, fè ti chèlbè li. E fò pa bay men dwat yon ti jan. Fò ba l yon ti kredi gratis. Menm lè y ap salye. Sa men dwat yo salye, menm lè moun gon men goch ou pa kab salye ak men goch. Bon, men dwat sometimes yon ti jan ap nwi men goch. Paske sometimes men goch yon ti jan. Men men goch la pi kanmenm. Men lè li kri, men dwat yon ti jan. Pa vle fè tout bagay. Menm lè moun nan men goch wi. Men dwat la li fè yon pakèt bagay avèl. Ou konprann? Men lè w tande men goch ap kan ekri piti. E pa men chèlbè misye kòb non. Dènye fwa misye kwè Obama ap siyen misye kwè Obama vire konsa. Men chèlbè. Men dwat te mèt men dwat whatever sa li ye a. Men dwat pa kab lave anba bra l pou kont li non, li pa kab lave anba bra l non. Se men goch pou l rele pou l ban moun ki lavay, ban moun ki lavay. E si men goch pa la pitit, men kò a pap kab mache sou moun non. Amen. Amen. Tout itil. Ok? Donk, lefèt ke timoun nan, ou kab wè l pa osi entelijan ke lòt la, men sa pa anpeche l reyisi nan lavi a. Sa p ap anpeche li reyisi nan lavi a, pli patikilyèman n ap viv nan yon gwo peyi kote gen anpil opòtinite e kote lateknoloji ap ede l. Nan Nonb 11, Letènèl bezwen delivre pèp li ankò. Li rele Moyiz. Èske w konn seri de pawòl anpil n ap bay depi Letènèl? E di, Moyiz di, Oh, je ne suis pas un homme qui ai la parole facile. Epi e pa bagay yè non, Moyiz te bèg. Moyiz te bèg. Moses stutter. Humm? Gade. Car j'ai la bouche embarrassée. Epi nan 23, sa Letènèl reponn Moyiz. La main de l'Éternel serait-elle trop courte? Tu verras maintenant si ce que je te dis arrivera ou non. Sa m di w ap fè a, w ap wè si w p ap fè l. En vertu de vos déficiences, with your disabilities, with your learning disabilities, God can do with you what He destined for you to do. Wi, Moyiz te bèg. Ou konn, Letènèl di l ap bay Moyiz Aawon pou pale pou li. Men lè nou ouvè Bib la, lè chak gwo pawòl ki di avèk Aawon, se Moyiz ki di yo wi. Konbyen fwa Aawon pale vre? Hello? An? Se menm jan sa tou wi. Lè w parèt nan peyi a, ou gon moso angle, monchè, m pa gen sifizamman dangle pou m al pale avèk bòs la. Letènèl di, se w menm ki pa prale. Moyiz se te yon nèg ki te bèk, pi fò pawòl yo, Letènèl di w konsa, pa se w pral pale, tande, mwen menm m ap fè w pale, paske se pa ou menm ki pral pale, se mwen ki pral pale pou ou, tande. Alò parèt nan travay la pitit ke w ap sote ou konprann anglè a pa sifi oh oh se gade w gade w wè good English ap falling down oh oh se gade w gade yo di oh oh men djòb la men djòb la men djòb la men djòb la oh oh sa k pase avèk anglè a ou kwè w pa konn pale anglè ou kwè w pa konn pale anglè bon kounya la m ap di w pawòl si w bezwen fè yon chèlbè. Kounye a la, tout moun ki t ap di w konsa ke, oh, men djòb la, paske yo konn ou pa konn pale anglè. Eh, men djòb la, epi ou va di yo, Did you hear me, sir? Hello? Paske n ap sèvi yon gwo bon. Mwen m fè yon eksperyans, m al nan yon djòb kòm, m al nan yon djòb entèvyou. Lè m parèt nan djòb entèvyou a, lè m gade, lè m gade, m wè 3 medam, kòm di moun yo ki chita la, ki pou vin ban m entèvyou. Bon, yon sèl moun ki ta sipoze ban m entèvyou, o maksimòm 2. Sa k pase lekòl la, kòm di moun yo transfere yo lòt lekòl pou summer, so kounye a yo tout, kounye a prensipal lekòl kote y ale a la, prensipal pa m nan la, asistan prensipal la la, m di men kisa m pran la? M konn pale angle se vre, men m t ap pare pou 3 medam sa yo. Wè si chak medam sa yo, yo chak pran 10 minit pou yo. Kè m sote. An depi de ti anglè m pale a. Monchè! 3 medam chita epi yo kòmanse pale avè m. E pa manti m ap ba nou non. Apre 6 minit, m tande youn di konsa ke, But you have any question for Mister Pierre Louis? Oh no, I don't have any more question. But you have any more question for Mister Pierre Louis? No, I don't have any more question. Apre 6 minit entèvyou m fini, m bat zèl mwen, m ale, m pa konn anyen ankò, djòb mwen mouri. Did you hear me, sir? Ok. So, lè w prale, e pa ou menm k ap pale, tande. Lè w pral devan jij la, se pa ou menm k ap pale. Ok? Se Letènèl ki t ap pale pou Moyiz. Menm jan Letènèl te pale pou Moyiz la, Letènèl ap pale pou ou. So, se pa longè anglè w ki pral detèmine siksè w nan peyi a. Amen. Pa manti. Ou konnen. Paske ankò li di konsa nan 2 Korentyen 12, Pòl ap plenyen. Lè w bagay li gen anpil, m pa konn, chak moun ba yon entèpretasyon diferan. Epi Letènèl di w, ma grâce te suffit. Alalalalala, ma grâce te suffit. Avèk moso anglè ke w genyen an, ma grâce te suffit. Avèk ensifizans despri, dentelijans ke w genyen an, ma grâce te suffit. Avèk dezabilite ke w genyen an, ma grâce te suffit. Avèk je w ki kòmanse pa bon an, ma grâce te suffit. Avèk andikap ke w genyen an, ma grâce te suffit. Ou ka ban m vide PowerPoint twazyèm nan. Sa se de moun ki te fèt avèk learning disabilities, andikap, epi ki vin ekstrèmeman fame nan mond lan. Ok? Men li ke lè li te wè enpe nan moun se Nicolas li te di kwa, Peut-il venir quelque chose de bon? Peut-il venir quelque chose de bon? Men sa pa anpeche yo ke yo successful, yo trè fameux nan disiplin ke yo ye a. N'oubliez pas les promesses de Dieu, vous êtes enfant de Dieu, Bondye gen pwomès pou ou, Bondye fè pwovizyon pou ou. The Lord will make you the head and not the tail. This is God's plan for you. This is God's plan for you. Se pa Dezadelito k ap anpeche w. Can there anything good come out of you? Can there anything good come out of you? Wi! Gen bon bagay ki kab sot nan mwen. Gen bon bagay ki kab sot nan mwen kòm Ayisyen. Gen bon bagay ki kab sot nan mwen depi ke manman m, papa m se Ayisyen yo ye. Gen bon bagay ki kab sot nan mwen an depi de andikap mwen, an depi de learning disabilities mwen, an depi de defisyans entelektyèl mwen. Wi, gen bon bagay ki kab sot nan mwen. Paske m se pitit wayòm nan. Se depoze yo depoze m la. Se depoze yo depoze nou la. Nan kò sa avèk dezabilite a. Nan kò sa avèk andikap la. Nan kò sa avèk mankman an. Nan kò sa avèk defisyans la. Men lefètke nou se moun wayòm nan, non, nou pa kab lake. Se latèt nou ye. Peut-il venir quelque chose de bon? Wi, bon bagay ki kab sot de bon de mwen. Because I'm a child of God. Because I'm son of the kingdom. Because I can do through Christ who strengthen me. Ke Bondye beni. Amen.